Bonjou, bonswa, byenvini nan yon lòt nimewo de Opinyon pa m. Opinyon pa m ap raple n ke se yon show ki pase chak mèkredi swa a 8 è sou paj w ap gade li la oubyen sou chanèl ke w ap gade li la. Non pa m se Feky, mwen vrèman kontan pou m retwouve nou nan espas sa a pou m prezante nou opinyon pa m. E ban m raple n ke Opinyon pa m pa yon emisyon ki la pou just fè w fè konesans avèk atis, avèk figi piblik. Men pito se yon show ki la pou fè w konnen sa k ap pase anndan tèt atis yo, sa yo panse de tèl bagay, opinyon pa yo de on sijè kèlkonk, on bagay k ap fè aktyalite, e se sa ki fè nou fè Opinyon pa m. Men tou, nou ba w posiblite pou konnen atis lan on ti kras. Antouka, jan m di nou an, aswè a nou pral gen on bèl, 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 men vrèman on bèl emisyon. Mwen genyen yon superstar, yon, m pa konnen men, on ekonomis, e m pa konnen si m di l byen, but on aktris, on youtubeuse, on moun ki la sou plizyè chapo. Bonswa Fednaelle, kòman w ye Fednaelle François, bien sûr. Wi. Bonsoir Feky, bonsoir avèk tout super branche emisyon sa. Bon, show an di. Opinyon pa m. Ki deja anba live lan, donk k ap pataje l. E bonswa a tout fanatik Fednaelle yo, Fedlame, Fedlovers, Fednation ki deja la. E m ap di w ke mwen anfòm Feky, e ou menm, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm, m vrèman, men vrèman kontan e pou m resevwa w. Se vrè ke m wè w sou TikTok, nou follow youn lòt sou TikTok and everything, but genyen w la nan kay la ansanm avèk nou, se on onè, se on privilèj pou n gen w pou n fè ti pale ansanm avèk ou. Kòman w ye? E ou antre isi, nou Etazini, kòman tout bagay ye, kòman vwayaj lan te ye pou ou? Bon, mwen trè byen gras a Dye, e mwen ka di vwayaj lan te trè byen tou, donk, e, bon, jodi a mwen isit, e m panse ke gen anpil travay ke nou pral fè ansanm, e Bien sûr. Bien sûr. Mentnan, m sot mete w sou yon pakèt chapo la, e ou se yon moun ki petèt anpil moun pa konnen, yo just wè Fednaelle sou rezo sosyal, yo wè w nan feyton, sou YouTube, e kiyès ki Fednaelle? Sa vle di, an deyò de moun yo wè k ap jwe nan feyton yo, an deyò de moun yo wè sou rezo sosyal, sou TikTok k ap danse, k ap fè kè moun kontan, kiyès ki Fednaelle? Bon, Fednaelle se yon jèn fi, mwen sòti Lagonav e mwen leve Pòtoprens. Donk, mwen fè tout, mwen ka di de primè, segondè, primè mwen fè Lagonav e segondè mwen Pòtoprens, jiska inivèsite, mwen fè l Pòtoprens tou. Donk, Fednaelle, jan w di l lan, se yon jèn aktris. Donk, m ap evolye nan sinema ayisyen an e mwen se yon jèn manman tou. Donk, m se yon moun k ap travay anpil tou pou m satisfè piblik lan. E sou TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Donk, mwen gen anpil fanatik, donk, ki vrèman renmen m, k ap sipòte m, e m vrèman renmen yo tou. Donk, an gwo, se Fednaelle. Donk, Fednaelle genyen yon sè e twa frè. E Fednaelle se yon òfelin de mè e pè. E pè. Oh, donk, an gwo, se Fednaelle. Waw. E bon, gen anpil moun ki petèt pa t menm konnen sa. Sa fè konbyen tan ke ou òfelin de pè e de mè? Oh, manman m mouri depi lè m te gen 8 an. E papa m mouri lè m gen 20 an. Ok. If you don't, si w pa mind mwen pou m, m konnen anglè a gentan sou ou, but m pa pale anglè. Of course. Of course. Mwen renmen sa. So, si w pa mind mwen mande w, e ki laj Fednaelle? Fednaelle gen 30 an. Ok. Yeah. E konbyen timoun Fednaelle genyen? Mwen gen 2 timoun. Yon fi e yon gason. Yon fi, yon gason. Yeah. Ok, pafè, pafè. Mentnan, nou pale, e gen anpil moun ki konnen w sou chapo, m ta ka di aktris. Ok, yo konnen Fednaelle se yon aktris. Depi ki lè ou antre nan kesyon acting? Sa vle di, ki sa k te pouse w e kòman sa te fèt pou w antre kounye a la, Fednaelle se yon aktris, ki sa k te pouse w vin ladan l, kòman w te antre pou vin yon aktris? Donk, mwen rantre nan sinema depi an 2010, avèk Gary Agent. Donk, se te yon eksperyans ke m te fè avèk li, ke m pa t vrèman vle sa, e m pa t vrèman kòmsi stab nan sinema a vrèman. Donk, se pa rapò avèk yon zanmi m ke mwen te kwaze ansanm avèk li. Avan mwen te kwaze ansanm avèk li, epi li t ap di m ke mwen, poukisa si m pa renmen sinema, e m t ap fè yon bòn aktris, paske li wè kòmsi stil mwen kò m, tou sa, e bote m tou, paske mwen te trè bèl lè m te nan laj sa yo. Bon, ou toujou trè bèl, kanmenm. Non, kounye a yo di m lèd. Ya, m te trè bèl, but bèl ti fi nwa, on bagay. Donk li di m, poukisa ke ou pa renmen domèn nan? M di, non, m pa konn anyen de li. Epi sa te vin pase, se aprè yon tan, li te gen yon frè yon zanmi m, epi ki te zanmi avèk li, li te gen yon film ke li te vin choute an Ayiti. Se la ke zanmi m nan vin rankontre ansanm avèk li, epi li mande l èske li ka fè l jwenn de twa medam pou film nan. Pou film nan, yeah. Epi li, e zanmi m nan vin pwopoze m sa, m di pa gen pwoblèm. Donk, le fè ke m te gentan pale avè l deja. M ale vrèman, epi se la eksperyans lan kòmanse, depi an 2010. Men m te vin kite sinema, mwen fè prè de 3 ou 4 an, mwen te plis fokis sou lekòl mwen, paske alepòk mwen te an reto, m ka di. Donk mwen te vin fokis sou lekòl mwen an 2015, m vin ap retounen nan sinema. Waw. E èske a lepòk, nou ka di lè yo te wè w pou yo fè w antre vin jwe, èske se pa rapò a yo just wè Fednaelle se yon bote, yo vle l nan yon film, oubyen èske ou te al nan casting nòmalman, ou pase yon tès, yo wè w kapab epi yo mete w nan film nan? Non, avèk Gary Agent, mwen pa t vrèman ale nan yon casting. Donk se konsa pa rapò avèk zanmi m nan, kòm li te bezwen jèn sa yo, li te mande pou zanmi m nan te fè l jwenn, donk mwen menm mwen te patisipe. Men aprè, an 2015, mwen se yon casting ke mwen te wè, Ajapdec te, yon spot ke m te wè sou Télé Kréol, Ajapdec, Wilgo David e Johnny Theolus. E se la ke mwen pral enskri pou casting sa. Donk, m al pase casting nan, nòmalman mwen te youn nan moun yo te chwazi. E se la ke eksperyans la li vrèman pral kòmanse nan sinema. Donk, 2015 à nos jours. Yeah. Ok. Mentnan, 2015 à nos jours, e nou ka di sinema ayisyen an pran yon gwo kou, nou vin manke sal sinema an Ayiti, nou vin prèske pa genyen. Kounye a la, nou vin tonbe nan kesyon fè feyton, fè e poste sou YouTube, tout sa. Kijan avanti sa vin kòmanse pa rapò a jan w te ye nan sinema pou vin rive nan kesyon feyton, lage sou YouTube, tout sa? Ok, mwen ka di avan nou pa t vrèman konnen YouTube. 2015, 16, 2017, nou pa t vrèman konnen egzistans YouTube lan. Donk nou te sèlman pwodui, e swa ke nou fè grand premyè avèk li, oubyen ke nou lage l sou Facebook. Alepòk, Facebook yo te plis fokis sou li nan afè kòmsi seri. Donk se la nou te lage l, men nou pa t vrèman gen yon, kòmsi nou pa t vrèman touche pou sa. Nou te konn fè l pou plezi, paske se nou menm ankò ki te konn depanse pou sa. Donk, e lè nou vin dekouvri YouTube an 2017 a 18, mwen kwè. Donk, se la ke nou pral pwodui, mete sou YouTube, e nou vin konnen YouTube la, li ka monetize, nou ka fè kòb lan, epi vwala ke nou vin plis fokis sou sinema. Donk, pou zafè sal sinema ki pa gen an Ayiti an, donk nou konnen sa fè lontan ke nou pa gen sa an Ayiti. Donk, si se pou sal sinema, pa t ap janm gen sinema ayisyen. E wi, atravè YouTube tou, nou pa t ap janm kòmsi gen chans wè e kòmsi gen jèn ki gen talan sa lakay yo. Malgre ke nou pa jwenn ankadreman vrèman, men nou fokis e nou travay avèk sa nou genyen. Ok. Jounen jodi a, ou se Fednaelle, ou vin, ou reprezante yon gwo non nan kesyon feyton an Ayiti. Mwen menm, m pa twò yon fanatik feyton per se, se pa yon moun ki konn kòmsi gade anpil feyton, men m tande pale de yo. E avan menm nou fè ti entèvyou sa, m te gen chans gade de twa bagay sou YouTube as well. Mentnan, e ou gen plizyè jèn ki akonpanye w. Kijan sa te fèt pou rekrite jèn sa yo pou vin ansanm avè w? Èske w te fè casting pou yo, pou vin fè yo la? E ki kondisyon ki reyini pou yo ansanm avè w? Wi, non, mwen menm avan mwen te nan pwodiksyon Wilmix Prod e mwen pase nan MK Agency. Mwen fè prè de 3 zan ou 4 an, je crois, avèk pwodiksyon, kòmsi mwen yon senp aktris, kòmsi k ap jwe nan yon pwodiksyon. Epi sa pral rive an 2019, e se la ke mwen pral fè eksperyans lan pou kont mwen. Donk mwen chwazi fè team pa m. Mwen kreye chanèl YouTube mwen, epi mwen chwazi. Avèk konbyen moun n ap pale ou fè team pa w? Oh, mwen kwè ke m te kòmanse yon feyton, mwen te gen prè de 10 moun, jèn ki te avèk mwen nan feyton sa. Kòman feyton sa te rele an? My Fake Friend. My Fake Friend? Wi, se yon feyton ke mwen menm mwen te ekri. Wow. Donk se la ke mwen pral kòmanse eksperyans lan pou kò m. Donk, e jiska no jou m ka di ke se yon trè bèl eksperyans li ye, paske m toujou gen team mwen an Ayiti, an Repiblik Dominikèn tou. Donk, bon, mwen ka di m ap byen pase ansanm avèk yo. Ok. Ou vin kòmanse pou kò w, men pa la suite ou te vin genyen de moun ki ansanm avè w, ki petèt te la, ap ede w, w ap fè wout la ansanm avèk yo, n ap eseye grandi ansanm pou rive jounen jodi an. Èske ou toujou ansanm avèk moun sa yo, oubyen gen ladan yo ki kite w nan wout? Mwen ka di, e avan Wilmix Prod, mwen pa vrèman gen nan aktris sa yo ki ansanm avèk mwen jodi an. Non. E pou MK Agency tou, mwen gen kèk nan aktris yo, aktè yo, kòmsi nou gen salitasyon, e gen tou nou toujou rete konekte, men konsa tou gen, nou pa konekte ankò. Donk, nou pa gen relasyon ditou. Men kisa k fè tout moun sa yo vin pa gen relasyon ansanm avèk Fednaelle? Donk, ou konnen, depi gen kontak moun ak moun, ap toujou gen ti pwoblèm. Donk, se pa tout moun ki gen kapasite pou jere pwoblèm nan. Mwen menm, mwen gen dwa yon moun kòmsi mwen pa anvyez oubyen m pa kenbe moun nan kè pou nenpòt bagay. Donk, m pa ka di X, li sipoze menm jan ansanm avèk mwen. Donk, w ap jwenn sa, se lavi. Donk, avèk moun ou kòmanse a, le pli souvan, w pa fini ansanm avèk li. E nan tout moun sa ou te kòmanse, petèt ke ou ki pa ansanm avè w pou le moman, kiyès ladan ou panse ou plis regrèt, like, ou manke, ki ta bò kote w, ki t ap itil ou anpil jodi an? Mwen regrèt tout. Tout nèt. Tout nèt? Yeah. Paske nou sòti lwen ansanm pou nou rive kote nou rive la. Donk, nan moman sa, m panse se meyè moman pou nou ta met tèt ansanm, pou nou travay, pou nou avanse. Paske avan, pa t gen sinema, te pran yon gwo frap. Donk, nou gen lontan nou pa t tande pale de sinema ayisyen an. Malgre ke pwòp ayisyen parèy nou pa ba nou enpòtans avèk sa n ap fè an. Yo ba l tout sòt de non, teyat, n ap pèdi tan, e donk, e se epav nou ye, yo ba nou tout sòt de non kòmsi ki te ka fè nou dekouraje. Donk nou pa t janm dekouraje, nou mete tèt nou ansanm, nou fè y ap reviv sinema a. E se jisteman la fè m ta pral rive ansanm avèk ou, paske ou se youn nan ra moun ki te nan sinema ayisyen an dans le temps. Lè m ap di dans le temps, ou te konnen Gary a Jean, e m si e sèten avan menm Gary vin entwodui w nan kesyon sinema, ou te konn gade film, pa egzanp, ou te konn de moun tankou Smoy Noisy, Reginald Lubin, Manfred Marcelin, et j'en passe, ou te konn moun sa yo. Mentnan, gen anpil moun ki di ke nou p ap fè sinema kounye a la, se teyat ke n ap fè. Ki dekantasyon ou menm ou fè pa rapò a sinema ayisyen dans le temps avèk sa n ap fè kounye a la? Bon. Ki diferans ou fè antre yo menm? Pou mwen menm, se paske moun k ap di ke sinema lontan, sinema kounya, kounya se teyat n ap fè, se bagay, se paske moun sa yo, se de moun kòmsi ki, mwen ka di yo inyoran. Donk, lè ke ou di sinema ayisyen ki te gen lontan, se pa sinema ayisyen sa ki gen jodi a, ou toujou di sinema ayisyen, pa vre? Èske ou pa toujou di sinema ayisyen? Bien sûr. Poukisa ou wè sa n ap fè a li pa bon, ou wè nou manke estriktire sa n ap fè an, poukisa ou pa ede nou? Ok. Wi. Men èske ou panse moun sa yo gen mwayen, moun k ap pale sa yo la, k ap di tout bagay sa yo, poukisa ou pa gen mwayen pou fè l, ou oblije ap kritike nou, nou menm k ap eseye fè l avèk sa nou genyen an? Bon, la, m espere ke moun ki di sa yo, y ap koute nou pou yo reponn kesyon sa ou poze a, ki se yon trè bèl kesyon, paske nou sibi anpil kritik. Mwen, pèsonèlman, m konn nan des space avèk des animateurs, des présentateurs et présentatrices, mwen tande ke y ap di ke Fednaelle oubyen lòt aktè, aktris ki konn fè feyton, moun sa yo pa fè sinema ayisyen. Ok. Moun sa yo just fè teyat. Lè konsa ou poze yo kesyon, kisa ki diferan de sinema avan e sa n ap fè kounya? Nou pa acting? Nou pa gen talan? Men èske, se la m ta pral vin ansanm avè w, èske nou pran de fòmasyon pou nou fè sa? Wi, nou pran. Nou pran, men ou konnen ke pran l ou pa, kiyès k ap ede nou? Kiyès kòmsi nan Leta ki ta sipoze pran jèn sa yo pou ankadre yo, pou ede nou avanse, kiyès ki fè l? Èske nou gen yon sal sinema? Èske si n ap fè yon pwojè la, nou ta al mande Leta sponsor, èske y ap ba nou l? Èske si ke nou ta al mande moun kòmsi antreprenè ann Ayiti yo, lè boujwazi, m pa konnen, èske si n ap fè yon pwojè la, nou mande yo èd yo, èske y ap ba nou l? Èske nou konn mande yo? Ou panse n ap jwenn? Non, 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 si m panse n ap jwenn, Wi, nou konnen se, paske nou konnen gen yon gwo otèl ann Ayiti. Donk, nou t ap choute yon feyton. Nou t al mande pou nou pran yon sèn anndan, yo fin di nou wi, lè n ale, yo pa kite nou pran. Ki otèl sa? M pa bezwen di kisa, paske m pa rantre nan politik, donk, se yon bagay m pè. Ti detay yo enpòtan anpil. Ya, nou mande pou yo, yo fin di nou wi, lè nou rive, yo di nou non, nou p ap ka choute. Donk, gen de zòn n al choute, lè nou rive, nou fin mete tout bagay an pozisyon la pou n kòmanse, but yo di non, zòn sa ou p ap ka choute. Donk, ou p ap ka prè devan lakay mwen, ou p ap ka vin nan zòn sa, ou pa ka fè bwi la. Waw. Kòman n ap avanse? Mentnan, Fed, avèk tout pwoblèm sa yo ke ou rankontre, right? Ou gen de jèn ki anba w, se ou vin tankou yon bòs, paske mwen si e sèten ke ou gen de moun ke w ap fè payroll pou yo, de moun ki jwe ansanm avè w. Avèk tout kontrent sa yo ou jwenn nan kesyon sinema an Ayiti, kisa ou menm ou estime ke ou vle pote e w ap travay, w ap konbat trè fò pou pote nan milye sinema ayisyen an? Donk, travay lan li anpil e li p ap ka fèt kòmsi du jour au lendemain pou konnen m ap leve, m ap di ok, men sa m vle, men sa m ap fè, men sa m ap fè. Donk deja, mwen gentan pa kòmsi pa fokis sou kòmantè ki negatif yo. M pa fokis sou sa. Ou vle swiv mwen, pandan ke ou konnen m ap fè yon bon travay, mèsi, nou pral ansanm. M renmen w, ou renmen m. Men ou pa vle swiv mwen, twòp kritike m, m kite kritik lan dèyè. Donk jèn sa yo, mwen konnen, mwen menm mwen gentan gen yon, kòmsi m gen yon bon tan nan sinema. Gen bagay mwen pa jwenn. Men jèn sa yo, m ta renmen ke yon lè pou Leta ayisyen pran yo an chaj. Pou yo di, sinema li pa ka mouri an Ayiti. Nou pa ka fini nan yon peyi kòmsi pou just rete w fini avèk kesyon de sinema. Pandan ke nan yon peyi ta sipoze gen sa. Jèn yo ta sipoze chak dimanch oubyen samdi aprè midi pou yo ta al nan yon sal sinema pou yo gade yon film. Donk nou ta sipoze, e Leta ta sipoze wè ke sinema li jwe yon gwo wòl nan devlopman peyi an. Byen sè. Donk èske w panse Ayiti ap rete konsa l p ap devlope? Yon lè l ap devlope. Donk jèn sa yo y ap jwenn chans yo. Petèt mwen menm mwen gen dwa pa jèn, wi, m gen dwa gen twòp laj kòmsi m pa fokis sou sinema ankò, mwen fokis sou lòt bagay. Donk jèn sa yo m ta renmen, yo deja gen talan, yo deja kòmsi nan domèn nan. Donk petèt ke se yo menm ki pral jwenn chans ke lè peyi a chanje, lè Leta pran sa an chaj, y ap jwenn chans lan pou yo kòmsi gen yon pi bon sòti pase m nan sinema. Donk mwen menm, se pou sa m ap goumen. Se sa k fè tout kote m pase, m toujou di Leta sipoze pran sa an chaj. Donk nou menm k ap eseye jan nou kapab lan sou YouTube lan, nou pa jwenn ankadreman an, se vre, men yo menm m ta renmen yo jwenn li. Donk pou yo jwenn li, fòk yo gon kote yo kòmanse. Donk mwen, mwen fè kòmansman an. Se sa, m kòmanse avèk yo. Petèt. Èske nou fè, ou estime ke nou fè ase, m pa konnen men, èske nou fè ase lajan sou YouTube avèk mèg mwayen ke nou genyen yo, nou fè ase lajan kòmsi non sèlman pou peye aktè, aktris, men tou pou fon lòt bagay aprè sa w fin fè w ap antre kòb sou li an, èske ou panse nou gen ase revni nan sans sa a? Bon, m panse ke li p ap janm sifi vrèman, paske lè w genyen prè de 20 a 30 kòmsi jèn ki ansanm avèk ou k ap travay, konbyen lajan w pral fè pou w ap peye chak moun sa yo? Imajine w moun nan fè yon mwa l ap peye machin, l ap mete rad, l ap fè dis, l ap fè dat. Donk, konbyen lajan w pral peye l nan mwa ou menm pou kòmsi pou ta bouche sa l ke, pou ta eseye kòmsi ba li sa l depanse an, pou ta eseye konble l pou li. Donk, ou p ap kapab. Men nou fè avèk. Donk, paske sa nou fè a, nou oblije pataje l avèk. Sa nou ka bay, nou bay. Pou le moman, ann di yon aktè ki petèt nan sèk pa w lan, k ap jwe nan feyton yo, konbyen kòb nou peye yo? Èske nou peye yo pa epizòd oubyen nou peye yo pa feyton tou senpleman? Ya, mwen peye yo, mwen chwazi peye yo kòmsi si m ap fè yon feyton m fè l 50 epizòd, mwen ka peye yo an 2 tan. Konbyen kòb konsa? Bon, pou an tou, yon aktè li ka touche pou yon feyton at least 6 a 700 dola. Ameriken oubyen ayisyen? Ameriken. Yon aktè, pou yon feyton ki gen konbyen epizòd? 50? 50. 50 epizòd, li touche 700 dola ameriken. Yeah. Pou 50 epizòd. Men li pa sifi. Wi. Paske moun nan fè de sakrifis. Imajine yon feyton an li ka dire prè de 4 a 5 mwa. So, e ou menm ki fè feyton sa, konbyen kòb, pa egzanp, ou pral antre, ou panse ou ka antre nan yon feyton konsa? M pa vrèman gen chif lan nan tèt mwen. Donk, paske e pa vrè, e pa kòmsi li twòp, non. Ou gen dwa panse kòmsi li twòp, m pa ka di l, men m pa vrèman gen chif lan nan tèt mwen paske nou travay anpil e sa nou fè an, donk jan ke mwen depanse l, paske mwen pa sèlman wè ke aktè an l ap jwe pou mwen lè feyton an fini m peye l, non. Aktè an li gen dwa gen yon pwoblèm la, se mwen menm ki pou jere l. Paske se mwen menm ki an chèf. Donk m oblije jere l. Ok? Donk se sa m pa vrèman gen chif lan nan tèt mwen paske tout sa k ap depanse yo se anndan feyton an li sòti. Yeah. Sa vle di tout, lè w ap fè yon feyton pa egzanp, tout sa w ap depanse nan feyton oubyen w ap envesti se nan pòch ou yo sòti. Yeah, li konn sòti nan pòch mwen, aprè mwen menm mwen, e lè feyton kòmsi lè YouTube peye, mwen mete l la. Ou antre l epi aprè sa ou peye moun yo? Wi, aprè sa m peye moun yo. Donk m konn peye yo menm avan lè. Depi m gen kòb la nan men m ki kòb pa m mwen peye yo, aprè lè YouTube peye m pran kòb la. Paske dèfwa ou konn wè moun nan nesesite pou l gen kòb la nan men l. Donk mwen menm mwen fè l konsa, men m pa konnen pou lòt moun, men mwen menm pwodiksyon pa m nan se konsa m fè l. Men ki opinyon pa w sou petèt gouvèneman ki pase yo ki pa fè anyen pou fè sinema ayisyen avanse, Fed? Enben peyi an pa t janm avanse non. Donk si peyi an pa avanse, se pa sinema ki te ka avanse. Peyi an te toujou rete jan l te ye an, se konsa l toujou rete. Kisa k fèt? Kisa k genyen ki, kòmsi ou ka di ki pa t la an 2005, 6, 7, 8, 9, 10, epi ki vin la kounye a? Li pa toujou rete menm jan? Donk sinema pa t ap ka gen lòt, pa t ap ka gen avansman.